Bon, bonjou ansanm avèk tout telespektatè ki ap gen pou ka gade entèvyou sa. Donk, non pa mwen se Jean Louis Evelino, ke anpil moun konn vizaj la, men anpil moun pa vrèman konnen non an. E, bon, mwen menm mwen se yon mannken, mwen se dansè, mwen se pwofesè dans, koregraf, antreprenè, otelye, e osi ane a mwen te fè pati manm jiri pou koze kanaval lameri ap òganize ane a pou Jakmèl. Ok, ou te fè pati manm jiri pou seleksyone rèn ansanm avèk wa yo pou ane a. Kòman sa ye? Donk, m panse ke o depa, li ta pral yon bèl eksperyans menm jan jan m te fè l avèk ane dènyè avèk komite pase a. Men pou lameri se pou la premyè fwa, la tout premyè fwa ke mwen menm mwen travay ansanm avèk lameri e sa pa t ale jan ke nou te swete l, ke se swa avèk respè ke yo ta dwe genyen pou jij yo e m panse ke lameri fon boud, an bon kreyòl fon gwo flay, e mwen menm etan ke moun ki te nan jiri an, m dwe pran chimen laprès pou m eksplike sa k pase a. Ki jan de flay Ki se yon fè ki pa janm fèt nan Jakmèl. Donk, nan casting ke mwen menm ansanm avèk mesye Clifford Jasmin e madam Gaëlle Cadignan Jasmin, nou te chita ansanm. Nou te odisyone 15 jèn fi e gason o total. E pami yo, rezilta a te sòti konsa ke pou gason an, li te Thomas Ricardy Jamesley ki ap fè filo nan Senpòl, se li ki te genyen casting sa. Men casting sa se yon casting ke yo te fè pou yo chwazi wa ansanm avèk rèn kanaval lan. E depi lè sa te fèt la ki se te madi 27 janvye, nan 29 janvye ki t ap jedi, yo te gen randevou ansanm avèk timoun yo pou yo te fè foto ansanm avè yo pou yo te ofisyalize yo sou paj lamèri a, ki pa t fèt. E nan vandredi 30, menm nou menm ki te fè casting pou yo, pou wa ansanm avèk rèn nan, se nou menm, menm jiri sa ta ki ta pral vin fè casting pou wa ansanm avèk rèn lajenès, sa ke nou rele etidyan yo, kanaval dè etidyan yo. Men kounya, byen avan ke nou te gentan rive nan vandredi, depi lè ke yo te kontakte m mwen menm pou m te fè pati de jiri an, te gentan gen pawòl k ap sòti de part et d'autre ke gen manm nan komite a ki gen moun pa yo ke yo te swete ki ta odisyone pou casting nan. Paske yo te fè yon preseleksyon. Se sa k te vin koz ke nou te genyen 15 kandida. E se nan 15 sa ke nou chwazi. Donk, se yon outsider, se pa favori a ke moun yo te ap atann nan. Oubyen favori ki te nan tèt moun yo ke yo t ap tann nan ki te vini, se yon outsider ki genyen konkou li. E lè sa fin fèt, depi nan jedi, gon sikilasyon nan lari a kòmkwa ke gon manm nan jiri an ki bay kesyon yo, ki revele kesyon yo. Rive jiska yè madi, kote ke lameri te rele m pou m te gen yon rankont ansanm avè l. E manm jiri sa k te vize a pa t ni de ni twa moun, se mwen menm. Pou la senp e bòn rezon, mesye Clifford e madam Gaëlle, wi se de Jakmelyen, men ki pa stab Jakmèl. Se moun ki ap fè antre sòti. Se mwen menm ki se yon jèn de mwen 30 an ki nan tout aktivite kiltirèl ki genyen. Mwen nan espas ki trè frekante, donk l ap trè difisil pou moun pa rekonèt mwen. E tankou jan m te eksplike lameri, lane dènyè lè m te fè jij pou sektè prive an, te gen 84 moun ki te odisyone. Mwen te konn plis ke 30 moun. Lè w fè 30 nan 84, m prèske konn mwatye. E lè yo fè preseleksyon yo an, avèk 15 moun yo voye a, gen 7 ladan yo ke m konnen. Donk gen fòt chans pou ke moun ki eli yo, mwen se de moun ke m konnen. 7 sou 15, se, lè w fè 2 fwa 7, li ba w 14. Sa vle di ke m prèske konn 50 pousan ankò. Donk, m eksplike yo klèman ke wi m te konnen jenòm nan, men kesyon yo n ap pale ke n te poze l lan, èske se pa lè n rive Casting pral kòmanse a 4 è lè n vin avèk kesyon yo. Kòman m fè gen kesyon yo? Men sof ke tout komite a te nye ke yo pa t konn istwa sa, byen si. Ke rimè k te genyen an, li pa sòti de bò kote pa yo, se petèt yon moun ki nan antouraj mwen ki te bezwen fè m pè, yon bagay konsa ke yo te avanse. Epi, mwen menm m te debale yo sa ke m te tande yo. E ke li enposib pou m ta nan mitan 2 jij konsa, ki se 2 moun ki gen pi gwo ora ke mwen, pou ke m ta ka kowonp yo, pou m ta ka fè yo chwazi on moun ke m ta ka vle fè wa. Bon, yo te antann rezon, yo te di wi, sa enposib vrèman. Men aprè, lameri pral avanse yon agiman ki ta ka plozib, men ki pa posib. Plozib paske sa yo bay la te ka kole, men l pa posib paske dans la manière de s'y prendre. Lameri chanje wa. Wa k te chanpyon nan casting ke l te pase pou l te wa. Èske yo gen dwa pou yo chanje wa? Yo pa gen dwa pou yo chanje wa. Paske lameri avanse kòm sèl e inik agiman ke yo fè on erreur de communication. Paske yo t ap fè 2 casting. Se sa ke yo di yo te prevwa. Men ki pa sa. Si w te gen entansyon fè 2 casting, dès le départ, w ap avèti tout moun ke w ap fè 2 casting. Paske tout chanjman, tout chanjman de règleman, tout chanjman de feuille de route ke ou fè à la dernière minute, li objè de magouy, de soupçon et de suspicion. Si moun nan konnen l vin nan yon casting, depi l genyen l l ap wa. Ou pa ka di l lè l fin wa, ou pwal mete l an balans pou ou menm, pou ou tann casting k ap fèt pou lajenès lan, ki se Carnaval des étudiants, ki pa gen rapò avèk Kanaval Nasyonal de Jakmèl, pou di l konsa, si lòt wa sa k sòti la pi bon ke li, y ap kenbe lòt wa. E w ap di l sa se aprè lè l fin wa, 5, 6 jou aprè. Ki enposib. Donk, lè ou fè erè ou, kèlkeswa enstitisyon ke w ye a, kèlkeswa moun ke w ye a, kèlkeswa plas ou okipe nan yon sosyete, ou fè erè, se ou pou viktim de erè pa w, e pa yon lòt ki pral viktim de li. Epi lòt bagay tou, lameri gon devwa moral tou. Paske lè yon moun fin genyen yon konkou, psikolojikman palan, li gentan konnen l genyen l, epi aprè pou ap vin di l li pa genyen l ankò, li dis, li dat. E se te nou 3 ki te manm jiri, kòm manm jiri. Èske nou tou le 3 vote pou moun ki genyen? Wi, se te nou 3 ki te vote. Se nou 3 ki te vote. Okontrè, jenòm ki genyen an, nòt li te sansibleman egal avèk nòt yon lòt jenòm ki t ap fè filo nan lise Penchina, ki te rele Célestin Oriolson. E lameri pa gen, bon, jiskaprezan, kote bagay la on ti jan dwòl, lameri retire wa ke nou bay lan, menm moun ki dezyèm nan, li pa pran nan do l. Paske nou te ba l men ki moun ki te dezyèm nan, paske nou menm jiri an, nou te tèlman epate de 2 jènòm yo, nou te menm mande lameri poukisa l pa pran toulède kòm wa. Men moun li pran kòm wa a, nan ki plas li te ye? Moun li pran pou wa a, se moun ki sòti venkè nan casting lajenès la. Ok. Ki pa gen rapò ansanm avèk premye casting. Ok, se 2 casting yo te fè, youn pou lajenès, youn pou wa kanaval. Youn pou wa kanaval la espesyalman. Ok. E sa k sòti nan wa kanaval espesyalman an, yo refize li pou rezon pèsonèl pa yo ke yo pa divilge, men ke yo ap bay yon pakèt agimantasyon toutotou de li menm. Men, se sa ki sòti nan kanaval lajenès lan, ki pa gen rapò ansanm avè l ke yo pran. E lameri oubyen komite kanaval la menm ki fè sa? Komite kanaval la ansanm avèk lameri. Ok. Paske nan reyinyon ke m te chita ansanm avèk yo, te gen Majistra Loudy, te gen Jacob Janvier, donk ki nan komite a tou, e Jules Junior ki se direktè atistik, mesye Serge Pierre Louis ki nan komite a tou, depite Wilner Content, ansanm avèk 2 lòt moun ke m pa sonje non yo, men ki fè pati de komite a. Donk, Majistra Loudy reprezante lameri, nou ka di l konsa, e ansanm avèk komite a. Donk, se konjwentman ke yo pran desizyon an, men ki son desizyon ke nou konnen gen lòt. Nou konnen gen lòt pati yo fè nan kanaval lan. Èske vi avèk ensidan sa k rive a, w ap tou pa fè okenn pati ankò? Paske yo sitou yo mete vi pa w an danje lè yo di w ap ou pran kesyon ou bay lòt moun, jenòm yo, yo ekate a. Bon, mwen, onètman, m pa swete travay ansanm avèk yon tèl komite. M pa pral di ke m p ap travay avèk lameri, paske se lameri, quand on parle de la mairie, se yon antite. Men m pa swete travay avèk yon tèl komite ki gen otan de fay ladan l. M pa pral egzajere pou m di enkonpetans non, men m prefere itilize mo fay. Paske gon sèten respè pou bay moun yo tou. Byen ke yo menm yo p ap retounen respè a ba ou, men ou menm ou dwe ba yo respè a. E avèk otan de fay non. Paske m s on moun mwen acheval sou prensip mwen. Kesyonè lan se Daphné Pétion ki fè l. Mwen aprann ke se Daphné Pétion ki fè kesyonè lan paske elle est une amie à moi. E se nan dimanch, se yè dimanch, casting fini nan mardi, se nan dimanch, 5 jou aprè, m ap pale a Daphné, m ap eksplike Daphné men kisa m konnen. Daphné ap fè m konnen ke yo te kontakte l pou l te jij tou e ke li pa chwazi rantre nan koze bagay lan, men l te fè kesyonè la pou yo, ke l remèt yo nan mardi. Se lè m rive Kap la Amandwe, lè a m ap jwenn kesyonè yo menm jan ansanm avèk mesye Clifford e madam Gaëlle. M pa t konn kesyonè lan, m pa t jwenn ak kesyonè lan. Wi, yo menm tou lameri tou te di non, sa pa t posib, se pa yo ki te fite l. Yo baleye d'un revers de main sa ki te, m te vini ansanm avè l yo, ke m te tande yo. Yo te di se des rumeurs, yo pa t di l. Yo pa avanse, yo pa avanse sou li. Men aprè, m panse ke lè nou pa gen des arguments solides ke nou baze pou nou di ke se entre parenthèses, se paske wa ki sòti nan casting lajenès lan, li pi elokan pa rapò ansanm avèk wa ki te sòti nan casting nan, m panse agimantasyon sa li pa solid. Paske wa lajenès lan li ret wa lajenès, li pa gen rapò ansanm avèk sa. E wa ki te genyen casting pou wa kanaval lan, se pa yon moun ki pa ka pale non plis, li pa yon myè. Sinon l t ap lekòl pazapa.